G-Jat Squad, m pa konnen si yo toujou frape. Sa vle di, depi pa gen emisyon, pa gen kote kòmsi nèg yo ka di monchè, sa se pou hip hop, sa ban m al tande tèl bagay. Kisa w pral regle menn? Anyen p ap regle menn. Nèg ap rive yon kote l ap dekouraje. E ou konn sa ki dwòl la papa? Nèg k ap vin di konsa e rap m anvi tande, bagay ban m rap, ban m rap, ban m rap, ban m rap. Lè 2, lè, lè, pandan nèg ap mande w ba l rap, ba l rap epi e sou rezo sosyo l ap di w ba l rap. Men l pa janm al konsome l ankenn kote. Li pa move man. Li bezwen tout moun, li bezwen tout moun wè ke l ap mande w rap. Ay rap di li, m te panse se te bout rap wi. Epi apre sa lè ti mennaj li ap vin jwenn li, sa w tande l ap di. Kon anvi pati lwen avè w, arete tout sa ki ka fè w. E yo l renmen wi menn. E yo wi menn li mete an valè. Li pa janm mete an valè men gen rap, gen rap love tou. Gen mizik rap ki pale de lanmou. Men ata play yon seri de lòt ti mizik. L ap ba w 10 single la byen rapid. Epi li menm lè l parèt sou rezo a l di w bout rap li ye wi. Twòp ipokrizi. E pa bout rap li ye ou pa renmen bout rap. Ou pa renmen vre man. Kounye a w ap fè nèg yo kontante yo de di moun fò toujou. Kounye a Franco Love ou bezwen moun di w fò? Ah, m panse si m fò m fò deja. Yeah, that shit is crazy bro. Men, yo, men, kounye a moun kounye a vin di fò, vin di konsekans di sa pral itil mwen. Men menm gwo vye, menm gwo vye Instagram la baz, ou ka achte badge, ou ka bagay. Depi ou bezwen fè yon djòlè, ou wè m fò, achte yon badge. Achte badge 0,50 santim. Minimum, minimum. Minimum. Si 10 moun fè l, si 15 moun fè l, si 20 moun fè l, se yon ankourajman men. Yeah man, ou la man, bon m gen bagay mwen sou entènèt la pou vann, m gen bagay mayo chèf rebèl mizik, m gen tout bagay ki prèske yon pakèt bagay sou entènèt la, bagay, on lè konsa yon moun achte yo. Kiyès k ap ankouraje? Kote sa, kèk grenn moun m achte, m gen kèk moun fò m big up, m gen 2 moun Philadelphie k t achte, m gen yon moun Florida k t achte yon hoodie. E konsa bagay la ye, lè moun yo achte bagay la men ou met bagay la, ou konnen men. Moun yo pap ankouraje, pandansetan gen nèg kap, moun yo di konsa CD pa alamòd ankò wi nou konnen. Men kounye a gen kote ou ka achte mizik yo online. Yeah, gen platfòm online ou just achte yo men. Achte l men, si, men Fantom fon gwo bout albòm la men, youn nan gwo albòm rap men. Fantom fon bèl albòm men. Map tande albòm nan men, bèl albòm. Pa janm tande radyo ap pale, pa janm tande deba fèt sou yo non menn. Bon nou pa gen sèk menn, nou pa gen sèk non menn. Antanke rapè m pap baw manti Franco mwen m fòk avèw ou konnen lontan lè nap chill ansanm bay fawouch nou. Imajine w Franco, imajine w menm fawouch nou nap bay, nou fè gwoup nou pou n bay fawouch. Wi, wi nou gen gwoup, map big up Bourik de la Tala, yon piti kap fè anpil efò. Yeah, misye rèd anpil. Misye anba live la. Ou tande baz? Bourik de la Tala, piti pam. Misye rèd anpil. Yeah, piti pam. Misye sou mixtape mwen an. Misye sou mixtape mwen an, misye rèd. M rete pou m bay misye kèk ti konsèy tou. Yeah, misye gen konsèy pou bay misye. M gen ti konsèy pou m bay misye. Men misye gen anpil talan, ou konprann? Misye rèd. Fò misye travay plis, men m gen ti konsèy. Paske misye rele tèt li Papa Drill, m pa dakò misye rele tèt li Papa Drill. M pa dakò sa. Non, paske ou son timoun ak talan. Papa se matirite, papa se akouche bagay. Ou gen anpil talan, tout moun konnen w rèd, ou rèd, men ou pa ka rele tèt ou papa. Lè w rele tèt ou papa, gon travay pou fè deja. Tankou wè Fantom rele tèt li papa rap, gon konba ou pa ka fè a Fantom paske gon nonb dane l ap travay, li gen anpil agiman, li gen anpil kontni. Depi w gentan kouri al rele tèt ou papa drill, li vin pa bon pou ou paske gen de lòt nèg ki te ka ba w lebra, di w, bon misye rele Yo pa ba ou. Mwen menm ou konnen m pa panse konsa mwen menm. Non, ou menm yon lòt bagay. Non, m ap pale de ou, monchè. Gen nèg ki pa vle ba w lebra, le fè ke w rele tèt ou papa sèlman. Alèz monchè, bon bagay sa te rive pi dje monchè poutèt misye te rele l Jesi Rap. Ou sonje sa? Paske mwen menm viv bagay yo, viv bagay yo nan Piti a gen talan, men depi w al rele tèt ou papa, gen de nèg ki di tèt li konsa, e la mwen m t ap rele tèt li papa, kòman papa drill la? Misye se yon timoun, misye poko menm gen 25, 26 ans. Misye poko gen yon EP, misye poko gen yon album, misye poko gen yon 5 videyo, misye poko ap jwe tout kote. Ou pa ka kouri rele tèt ou papa. Mete w enb, mete w, pase bò isi. Ou enb, nèg yo ap ba ou, m pa bezwen di w sou awogan. Woy! M pa bezwen di w sou awogan. Mwen e nan sa m te pran. Wè! E nan sa m, mwen e nan sa m te pran. Pase nou menm nou ne rebèl. Nou ne rebèl, men avantaj mwen, awogans mwen pa pale. Mwen, e pa sèl awogans lan m te bay, m te use tout lòt avantaj yo, mizik yo. M toujou travay tou, men lè nèg a ap, yo, mwen, m bezwen mache nan mitan nèg yo, men m bezwen mache, m bezwen vwayaje nan mitan nèg yo. Papa gen nèg fò m tcheke yo, e pa nèg yo. Wi, nèg yo chèk. That's it. Gen nèg nan game la fò m tcheke yo baz. Nèg ki lè panse manje dira sòs pwa, yon bagay fè tout bagay sa m wè kit moun m pa menm konnen, vin pran game sa vin fè grimas ladann baz. I'm not gonna lie to you bro. Sa m bezwen, Mwen menm, sa m ta pral di w de gwoup la, m di w menm Fawouch nou konn ap bay Franco love. Nou fè yon gwoup WhatsApp pou n bay Fawouch. Men se konn pa gen komite, gwòsè kominote gwoup rap kreyòl sa, menm yon gwoup WhatsApp nou pa gen antre nou, tankou nèg ki popilè yo. Menm yon ti kominote nou pa ka kreye, nou pa ka kreye anyen. Nou pa ka kreye yon kominote, si gon bagay ki pale la, si gon bagay ki pou fikse, pou nou annik rele lòt pou n di men sa k genyen, mesye, men sa k genyen, men sa k genyen yon kominote, yon pakèt nèg. Sa w konnen vin pase menm? Sa w konnen vin pase menm kounya papa menm? Gon pakèt nèg ki vin gen foli menm. Nèg yo, m pa konnen, swa yon nèg posede yon ti machin, lontan e te mouvman ki t ap fèt. Nèg pa t may pou dèyè moto a, nèg t ap, nèg te kwè nan yon mouvman. Kounya sa k vwayaje, sa k rezide a, sa k rezide a, panse li gen plis valè ke lòt ki poko gen rezidans lan. M pa konn sa sa ki Ayiti a. Lòt la di e rapè a, e rapè anba m ye, m se si se lòt, m pap kolabore a entèl, m pap fè sa a entèl. Sa k pa kou, sa ki Ayiti kounye a la, ki gen non an, li di a m pa pral vin bay nèg, m pa pral vin bay nèg viziblite, paske depi l sou gwoup la avè w li vin egal. E inisyativ yo ap pran ansanm. Se yon bagay egoyis epi se yon kesyon de vante tèt ou pou bon goumen a dam kiyès ki pral ladann. Banm di w, Big Man, non, Big Man, non, banm di w frè kou. Lè m di w nou fè yon gwoup la, li pa oblije tout rapè non my nigga. Pa oblije tout rapè non, men gon seri de moun ki enfliyan ke ke w vle l ou pa, ki gen, ki enfliyan, ki gen gwo kredi. Tankou si yon bagay pale, men gen de bagay si l pale nan rap kreyòl la la, gen nèg m pap rele la menm si w rapè, menm si w gen hit. E pa sa sèlman k konte, e pa mizik sèlman k konte. Gen nèg ki gen kredi, gen nèg like ou konprann ou konnen ki responsab. Gen nèg tou si l pale, gen nèg tou si n ap pran si n ap pran yon inisyativ, sponsor gen dwa plis fè l konfyans. Chak nèg gen, chak nèg gon fòs. Yeah, chak nèg gon fòs monchè. Ou konprann? Tankou nou, menm si like gen 2 fwa pa ane monchè, n ta sipoze pale antre nou pou n di kèk bagay ki pou fikse. Yo men e tankou nou lage bagay la rap fè pou nou men m santi nou pa fè anyen pou rap menn. Monchè m konsyan de sa menn. Se rap ki fè tout bagay yo menn. Menm tout nèg ou wè ki vin ap fè dis ap fè dat se rap li ye. Men alaminit ke rap li menm nan se kòmsi rap bese rap bese. Kès ki fè rap sa? Yeah nou menm monchè pou pa gen inisyativ menm menm rapè pa engawout nan bagay rap imajine nèg yo ap chache kat Menm rapè pa enga out nan bagay rap avè anpil news ap fon bagay la bagay la pa pran nèg yo wont m wont monchè nèg yo fòkè monchè. Rapè pa enga out nan bagay rap non. Pep news ap fon bagay nan Florida papa bagay la pa pran non papa. Bagay rap li te ye. Non e pa bagay rap monchè map pale yon kominote yon moun tankou pep news monchè kalte moun kap claim tèt yo yo this yo that yon kominote monchè. Anyen anyen pa mache. Yeah man, epi nèg yo nan state lan la ok m pa gen pwoblèm nou nan state lan la. Men m konnen gen anpil nèg ki pozitif nan state lan, m pa baw manti gen anpil nèg m fòk avè yo, sèl ti sèl ti mawozo bagay kap pran pòz bagay yo konnen m pa fòk a fake mwen menm m pa depi w fake m pa fòk avè w. Bagay sa gen anpil nèg gen anpil nèg ou wè nan state lan la nèg yo pozitif menm nan may ou konprann. Non monchè ou pap jwenn ou pap jwenn tout nèg yo fake monchè ap toujou gen moun monchè. Gen anpil nèg ou wè k nan mouvman sa la baz ki nan state lan la nèg Florida nèg yo nèg yo nèg yo pozitif menn men sèl sak genyen akoz ou konnen jan moun ye moun pa fè moun konfyans lan tankou gon seri de nèg la si si n chita pale avè yo menn nou fè yon bagay ansanm tankou nou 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 chache yon ples pifò nèg ka la ou konprann. Epi nou fè, nou, nou, ou konprann, nou rele nèg Franco, yon seri de moun Fantom, Izolan, e, m pral ba w wi, nèg Rockfam yo wi. Men, men, men e pa tout nèg k ap mete tèt yo disponib. Ou gen dwa rele nèg la, li di inisyativ la bon, li di w, li di w inisyativ la bon, a loral, epi lè w al eseye, lè w al eseye mete yon bagay an plas pou tout nèg reyini ansanm, pou tout nèg pale, sa w tande a. Apre sa, lòt chans nou kab gen papa fò nèg ki gen pi gwo vizibilite a, li kè de rap. Fò l renmen rap monchè. Non, e pa renmen rap. E pa renmen rap. E, of course nèg a renmen rap, nèg a konn, nèg a bay, nèg a nan mizik la. Bon, gen nèg ki pa kè de mouvman. Tankou, gen nèg ki pa, ki pa gon, ki, ki, ki pa ka desann sou sòl la. Pou l al, e, pou l al ranje pwoblèm yo. M pral ba w egzanp. M pral ba w egzanp. M pa renmen mansyone non atis pou moun pa panse bagay, but m pral di w. Wendyy, right? Misye se yon nèg ki enfliyan anpil nan hip hop. Se youn nan nèg ki pi enfliyan nan hip hop la, right? Non, wi, wi. Ok, but, se pa, mwen m di, misye se yon sipèsta, misye se yon atis pou mwen, misye pa yon lidè, baz. Paske misye pa jwe wòl lidè, misye jis kontante l de grad li genyen, wotè l genyen, li just kanpe an majeste epi se fini. Yeah, li just kanpe an majeste epi fini, tankou like, ou konprann sa m ap di w la? Pandansetan misye gen anpil moun dèyè l, tout peyi a e chinwa. Li te ka gide. Misye gen anpil moun dèyè l, papa. Tout peyi a e chinwa. Alò ban m di majorite peyi a e chinwa. Misye te ka drene tout moun yo, li te ka bay direksyon. Paske kote li a se rap ki mete l la, si l te vle pran mayèt kote ke l di mesye, jodi a la fò tout moun fokis sou mwen, gade kijan m ka fè sa pou rap. Yeah man! Bon nèg yo pa give a fuck man. Lè map di sa papa mwen pa fistrasyon, pa real shit wi map pale my nigga. Non sa pa gen fistrasyon ladan l, se yon deba li ye, ki nòmal. Kèlkeswa sa yon nèg ye jodi a e rap ki fè w sa man. Yeah man, but si w gen tout je sa sou ou man. Fò use li pou rap my nigga. M pa di w pou menm jan ak konsekans, paske m se yon nèg ki fèt tou lari, ou menm ou gon jan w leve. Yeah, chak moun gen mòd de vi yo. Avèk tou pa bliye, avèk tou misye tèlman viv de moman ipokrizi tou. Nèg yo, pafwa nèg yo konn anvi fè yon bagay epi fanmi yo, antouraj yo, pou sa yo viv deja, ou konprann sa m vle di w lan, yo oblije fè yo fè bak. Men ou menm si w vle, ou ka di, a, men sa rap te ban mwen, men sa m ka remèt li. Alèz men. E sa m ap di w menm. Mwen e sa k fè m ap frap mwen, jou m gen spotlight sa ankò. Moun nèg yo mele. Sa mwen m avè w, ou pa chita, ou pa gwo nan state, ou pa janm sispann travay. Ay gen nèg, depi nèg yo state, la poze bon. Tout bagay fini. Pa gen bagay konsa mwen. Y ap mande pou met Latalay nan live la. Latalay ou ka voye yon demand pou mwen, ou ka voye yon bagay request m ap pran nan live la wi man. Yeah, mèt pran Latalay. Se yon piti ki gen anpil talan. Yeah, misye gen anpil talan. Misye gen bagay misye ap di. Avantaj misye genyen, misye renmen sa l ap fè a menn. Misye renmen sa l ap fè anpil. Chak jou misye nan studio menn. Chak jou misye ap podcast sou telefòn mwen. Chak jou misye gon bagay l ap fè. Misye pa nan kaka non man. Misye. Li renmen sa l ap fè a menn. Yeah. Ey son pitit tou ap di a Franco menn bagay menn. M konn pale a misye men m gen kèk tan nou pa wè. Men m wè pandan m pa wè misye a misye still ap travay. Yeah, misye travay anpil mwen m pale a nèg yo wi man. Misye renmen sa l ap fè a. Sa sa m konnen non an ka fè lòt nèg pè bay misye lebra. E pa nèg tankou nou yo non. E non pa nèg tankou m non. Nèg la te mèt rele tèt li e Bondye drill. Mwen nenpòt jan w rele bagay gade m sa pa retire anyen sou mwen. Men m konnen gen nèg ki pa ki ka di oh misye timoun misye gentan ap rele tèt li papa. Sa Bidje pase a bagay Jezi rap la. Misye ap rele tèt li Jezi rap konsa. Oh oh. This and that. Yo, hey, gen bagay m pa bezwen di anlè la. Nèg la te gen dwa ap rele tèt li jan l vle men gen mafya nèg yo pa konnen l menm. Yeah man. Latalay genlè pa la? Li voye l ba ou. M pa wè l non. Li di l voye request la pou mwen. Yo! Nèg yo pa vle regle bagay sa. M pap ba w manti. Kounye a la, nou vin pèdi yon dezavantaj Franco. Ou konnen ensekirite ki gen Ayiti a. Kounye a, vin fè pòdi geto yo, bèl pòdi rap yo, yo pa fèt, right? Yeah. Ayiti kote vizibilite a, se bagay state, next state yo. Latalay di li voye l men lè m klike sou li yo pa ban m opòtinite pou m pran misye non. Ou tande sa m di la konsekans? M tande sa w di a wi. M pa konnen si se Instagram mwen ki pa update. M poko janm ka fè live ki gen 4 moun, 5 moun, 4, 3, 4 moun konn wè jan ap fè a non. E vre men fò update li monchè. Fò fè la 3, ou ka fè la 3 moun wi. Chak mwen eseye, e li di m ke siyale entèl, fè sesi a entèl, men l pa ban m opòtinite pou m ajoute moun nan. Ok. Yeah. Nèg yo di tòk pa manje ze non, apa m pa konnen. Ah, bon, yo di tòk pa manje. Tout sa k bon pou moun, tòk pa manje yo non. M tande tòk pa. Tout sa k pa bon pou moun, tòk pa manje yo non. Woy! Tòk pa, finalman tòk pa manje anyen non apa. Bon, m gen enpresyon tòk la pa ta sipoze respire. On fanm fò siyale l Franco. Fè l update IG pa l la. Franco call me. Èske si m tape sou li, kote ki ekri siyale a, fò m siyale l dabò? Yeah, al eseye pou wè. La ta live. E konsekans, misye di ou ka fè l parèt. Ebyen eseye fè, eseye fè misye ou menm. Pou m fè l parèt, fò mwen te ouvè live la. E sa m panse tou. Fò mwen te ouvè live la. Ebyen sa n ap fè? N ap kanpe pou ouvri live la, n ap moute, w a rele m epi w rele misye? Ah ben ok.